Si w ap gade byen, w ap wè m avèk yon gwo yanm nan men m. Chak fwa m ap gade yon bagay konsa, li fè m sonje peyi Dayiti lè m te timoun. Menm lè yon moun te saf, menm nan yon mwa ou pa ka fin manje yon yanm konsa. Ayayay! Videyo sa a mande anpil reflechi. Kilè lakay ap tounen la perle des Antilles ankò? Pou nou tout retounen lakay, pou n al kontinye travay latè. Paske lè nou gade nan batistè nou, nou wè paran nou yo, majorite ladan yo, yo toujou di se kiltivatè nou te ye. Nou te gen tout richès. Kounye a la tout bagay sa yo ale. Men èske w konn poukisa yanm sa a bon? Gade l byen wi byeneme. An ba redi si m pa gason, m pa t ap kapab leve yanm sa a. Yanm sa a bon pou moun ki gen maladi tansyon manje. Avèk bon jan ti pwason. Ay! Ayayay m pral manje w wi. Ou menm ki poko gen chans abòne nan paj sa a. Depi premye fwa w rankontre ak paj la, abòne ladan l, jèm paj la. Se sèl paj ki gen tout bagay. Òdè remèd natirèl ou 2 39 4 10 99 39. Pwoblèm ou fini! Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. M pral manje w. E Bondye ki te kreye w pou mwen. M pral manje w, byen manje w. Epi si yon vwazinay parèt bò kote m, m ap manje l avè l. Humm!